Mes chers amis, mwen salye nou. Donk, kòm nou konnen deja, non m se Guilmy Maestro Hilaire. E jodi a, mwen retounen avèk yon lòt tito pou nou ki vrèman enpòtan. E m panse ke ki p ap twò long osi. Donk, jodi a, kisa m vle montre nou? Donk, mwen vle retounen avèk yon nouvo videyo pou nou jodi a. Kote ke mwen prale montre nou kòman pou nou abòde gam pentatonik yo, ok. Pou nou kapab jwe pentatonik an majè e minè yo, mes chers amis, m panse k ap vrèman bon pou nou, ok. E m panse ke nòmalman nou p ap trè long nan videyo sa, men n ap plito presi epi pou nou kapab presize sa ki enpòtan yo pou ou, mes chers amis, ok. Donk, nou prale pati ansanm pou ou, epi pou nou ka montre w gam pentatonik yo, e kòman pou aprann gam pentatonik yo, e nan yon anchènman, ok? Nan yon gam natirèl majè, kòman pou aprann pentatonik, pou fè diferans ant pentatonik majè e pentatonik minè, ok? Pa egzanp, lè w pale de gam pentatonik, kisa w wè? Ou pale de pentatonik, donk ou wè 5, ok? Penta ki vle di 5, ok, mes chers amis, men pa bliye nan yon gam gen 7 nòt. Pa egzanp, si w ap di do, nan anchènman de do, pa bliye m te etidye anchènman de do ansanm avèk nou deja, m te di nou ki konpoze de 7 nòt. Pa egzanp, lè w ap di anchènman de do, ou di se do, re, mi, fa, sòl, la, epi si. Ou konprann? Ou di do, re, mi, fa, sòl, la, epi si. Sa fè 7 nòt. Men nan pentatonik lan, pou jwenn gam pentatonik lan nan gam natirèl majè yo, donk ni pou pentatonik majè, ni pou minè, ou gen 2 grenn nòt w ap elimine. Nou pral wè ansanm, ok? Pa egzanp, e dans l'enchaînement de do, nou te konn di do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok, sa se gam nan an jeneral. N ap rekòmanse ankò. Do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Wè, an jeneralman palan, sa se gam nan, ok? Kounya la, nou pral gam do natirèl majè sa, nou pral transfòme l an pentatonik majè. Pa bliye gen pentatonik majè, gen pentatonik minè. Ebyen kounya anndan gam sa, nou pral pase, nou pral di, nou pral pase yon pentatonik, ok? Nou pral chèche pentatonik majè de gam de do. Kounya kisa n ap fè? Pou n jwenn pentatonik lan, pou n jwenn gam pentatonik lan, n ap just elimine 2 grenn nòt, mes chers amis, elèv mwen yo, e fanatik mwen yo, epi ou menm ki se yon, ki gen pwoblèm avèk gam pentatonik yo, m panse jodi a sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire a, donk apati de videyo sa, li pral pèmèt ou avanse, li pral pèmèt ou konprann gam pentatonik pi byen tou, donk w ap just toujou pataje videyo yo, e a chak fwa ou resevwa notifikasyon yo tou, envite yon zanmi w, envite yon bon kamarad ou abòne a chanèl Guilmy Maestro Hilaire a, e m garanti nou ke nou p ap janm regrèt. Dakò mes chers amis, mwen renmen nou anpil nan Jezi ki gen tout pouvwa. Ok, ann al ansanm. E pou gam pentatonik sa, e pou pentatonik majè a, pa egzanp, nou di gam nan an jeneral se do, re, mi, fa, wè, eskize, do, do, re, mi, fa, sòl. Wè, gam nan an jeneral, wi, se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ok? Sa se gam nan an jeneral. Se sou do m ye la. Ok? Kounye a la, nou pral chache gam pentatonik. Nou pral chache pentatonik majè de gam de do natirèl majè. Kisa n ap fè? Pou n jwenn pentatonik majè a, nou pral elimine sèlman 2 sèl grenn nòt. Ok, mes chers amis? Nou prale ansanm kounye a. Ki 2 grenn nòt n ap elimine? N ap elimine katriyèm degre a E ban m wè, n ap elimine katriyèm degre a avèk setyèm degre a. Èske n tande sa m di nou? Pou pentatonik majè a, n ap elimine katriyèm degre a avèk setyèm degre a pou nou jwenn pentatonik majè a. Enben, nou pral gade. Si n di n ap elimine katriyèm degre a avèk dezyèm degre, avèk setyèm degre a, pa bliye, katriyèm degre de do se fa, ok, mes chers amis? Katriyèm degre de do se fa, epi setyèm degre a se si, ok? N ap elimine de nòt sa yo pou n ka jwenn pentatonik majè a. Nou pral wè ansanm. Kounye a n ap fè do, re, mi, fa, wè, do, re, mi, sòl, la. Sa e pou pentatonik majè a. Nou wè, m fè do, re, mi, sòl, la. Kisa m fè la? M elimine, premyèman, m elimine do, m pa elimine do non, m elimine fa avèk, m elimine fa avèk si. M fè do, re, mi. Kounye a apre mi a, olye pou m ta di fa, kounye a m fè sòl, m fè do, re, mi. Pa bliye sa gentan fè 3. Kounye a la pou m ta jwenn 4 la ki se katriyèm degre a ki se fa, mwen elimine fa, kounye a m pral fè sòl, wè. 1, 2, 3, 4, 5. Men gam pentatonik lan, nou wè? Sa vle di m fè do, re, mi, sòl, la, do. Wè, se do m tounen fè la, wè. Do, re, mi, sòl, la, do. Sa se do m tounen fè la ankò, se menm do sa m te fè la, wè. Wè. Wè, do, re, mi, sòl, la, do. Sa se pentatonik majè a. Ok, mes chers amis. Kounye a la, pou m retounen vè do, do, la, wè, do, la, sòl, mi, do, la, sòl, mi, re. Wè, do, la, sòl, mi, re. Wè, do, la, 1, 2, 3, 4, 5. Wè, sa vle di penta ki vle di 5, se 5 grenn nòt ki genyen nan gam pentatonik lan. Wè, do, la, sòl, mi, re. Epi m tounen fè do. Sa e do a m tounen sonnen la ankò. Èske w konprann? Se fondamantal ou prensipal, li pa pwoblèm. Men se 5 grenn nòt ki enpòtan, 5 grenn nòt ki enpòtan, se do, la, sòl, mi, wè, do, la, do, la, sòl, mi, re. Wè? Sa e menm do a toujou. N ap rekòmanse ansanm pou pentatonik majè a, se, ou fè do, re, mi, w ap elimine fa, do, re, mi, sòl, wè, do, re, mi, sòl, la, 1, 2, 3, 4, 5, do, re, mi, sòl, la. Wè, si w vle rajoute do, fè do, re, mi, sòl, la, do. Nou konprann? Se sa pou pentatonik, wè, se sa pou pentatonik majè a. Kounye a la, nou pral wè pou nou jwenn pentatonik minè a. Pa egzanp, pa byen fè do, re, mi, sòl, la, do. Pa egzanp, m ta sipoze fè do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Kounye a, wè, m elimine si, èske w konprann? M elimine fa avèk si. Sa se pou pentatonik majè a. Ou konprann? Kounye a la, nou pral wè pou minè a, kisa n ap elimine. Ann ale. Pou minè a, kisa n ap elimine? Kounye a, pou minè a, n ap elimine dezyèm degre a avèk sizyèm degre a. Oke? N ap elimine dezyèm degre a avèk sizyèm degre a pou jwenn pentatonik minè a. Kounye a, nou pral wè. Kounye a, n ap fè do, mi. Pa egzanp, n ap elimine premye degre a, pa egzanp, do, mi, fa, sòl. Wè, do, mi, fa, sòl, si. Wè, do, mi, fa. Èske la? Do, mi, fa, sòl. Pa egzanp, pa byen m te di n ap elimine premye degre a avèk sizyèm degre a, pa vre? Enben, kounye a, do, do, do. N ap fè do, mi, fa, sòl, si. Alò, nou pral ansanm. Men, mi, mi w ap fè a, wi, mi bemòl w ap fè, oke? W ap fè do, mi. Èske w la? Sa se pou pentatonik minè a, wi, w ap fè do, mi, do, mi, fa. Nou wè nan pentatonik majè a, m te elimine fa. Men nan pentatonik minè a kounye a, mwen vin gen katriyèm degre a. Tandiske nan majè a, mwen te elimine katriyèm degre a, ou konprann, avèk setyèm degre a. Poutan, nan minè a, m ap gen ni katriyèm degre a, ni setyèm degre a. Èske nou wè diferans lan, mes chers amis? Nou wè nyans ki gen an? Ok, pou mizisyen ki ta gen ti difikilte avèk gam pentatonik yo, oubyen ki ta lòt elèv k ap vini tou e ki vle byen alèz sou gam pentatonik yo, m panse videyo sa la ap vrèman itil nou. Nou prale pou pentatonik minè a. Nan pentatonik minè a, kisa w fè? Sou gam de do wi m ye, wè. An do natirèl. An do natirèl majè m ap jwe. Pentatonik minè a, ou fè do, ou fè mi bemòl, wè, do, mi, do, mi bemòl, fa, wè, do, mi bemòl, fa, sòl, si. 1, 2, 3, 4, 5, wè, 1, 2, 3, 4, 5. Sa vle di ki nòt m fè la? M fè do, m fè mi bemòl, mwen fè fa, mwen fè sòl, epi m fè si. Kounye a m fè si, wè, 1, 2, 3, 4, 5. Si m vle m ka ajoute do a toujou, menm jan m te ajoute do lè m te tèmine sou pentatonik majè a. Kounye a m ka fè do, mi bemòl, 1, 1, 2, 3, 4, 5, do. Èske nan kisa m fè? Do, mi bemòl, fa, sòl, si, do. Wè? Kounye a m fè do, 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 si, sòl, fa, do, si, sòl, fa. Wè, m fè do, si, sòl, fa, mi, do, do, si, sòl, fa. Epi m fè mi, rè, mi bemòl la m fè la. Mi, do. Nou konprann? Se sa k genyen, se nyans sa k genyen. Wè, se nyans sa k genyen antre pentatonik majè e pentatonik minè, wè. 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 Wè, pentatonik wi m ap jwe la, ou konprann? Sa vle di, la e majè, wè. Ou konprann? Wè. Nou konprann, mes chers amis? Sa vle di se sa, e donk, ki gen diferans antre pentatonik majè e pentatonik minè a. Donk, m panse ke n ap alèz. Sa vle di, pou nou ka fè diferans antre pentatonik majè e pentatonik minè. Donk, m panse byento m ap vini avèk yon lòt videyo pou nou, e pou nou kontinye avèk lòt seyans ke n ap bezwen sou, nou te aprann li sou do, epi sou pwochèn gam an natirèl majè, donk m ap aprann nou sou prèske tout gam yo, kòman pou nou diferansye pentatonik majè e pentatonik minè. Se te zanmi pa w e frè w ki toujou ap fè de rechèch siplemantè pou ou, ki toujou ap pòte de videyo sipè bon pou ou, pou pèmèt ou avanse, zanmi w Guilmy Maestro. Lè envite yon zanmi w, yon konpatriyòt abòne ansanm avèk chanèl la. Tchaw tchaw, kenbe rèd, piga nou janm moli. Babay, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo.